kèlke ekriti pou deklare benediksyon Bondye. Salut, salut mes frères et sœurs. Byenveni nan konprann pawòl la. Se zanmi nou Sè Sandra. Jodi a mwen vini avèk kèk vèsè pou deklare benediksyon Bondye nan lavi w. Premye vèsè a, Bondye ki rich anpil la va ban nou tout sa nou bezwen nan Jezi Kris, daprè Filip chapit 4 vèsè 19. Tout louranj nan se pou Bondye, paske ak pouvwa k ap travay nan nou an li kapab fè pi plis pase tout sa nou ka mande, pi plis pase tout sa nou ka mete nan lide nou, daprè Efèz chapit 3 vèsè 20. Paske ou menm, Senyè, ou beni moun ki obeyi ou, ou kouvri yo avèk favè ou, w ap kanpe bò kote yo pou pran defans yo, daprè Som 5, vèsè 12. Lè Bondye fin beni w, lè Bondye fin ba w benediksyon l, nanpwen anyen moun ka fè ankò, daprè Nonb chapit 23 vèsè 20. Ekri amèn nan kòmantè yo si ou resevwa vèsè sa yo. Mèsi pou tout moun ki t ap tande nou. Pase yon bòn jounen e kontinye envite Bondye nan tout ti detay nan lavi nou. Se te zanmi nou, Sè Sandra. Epi, pa bliye abòne a chanèl la si w poko fè sa, e klike sou ti klòch la pou notifikasyon pou pa rate okenn videyo. Mèsi, a la pwochèn!